Sa w gen pou fè tou? Pou fè tou? Bon, lòt semèn nan, gen lòt pi bèl kote ankò ki pi gou. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di gen la, gen la, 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 like, menm la. Lè menm anba sa w wè la, la, menm la gen pi bon bagay, pi bèl jwèt la. Ki anba? Ou konprann sa m di w la? W ap gentan konnen. W ap gentan konnen. Serye wi. Serye, bagay serye m di w la. Bagay serye. Ou konprann sa m di w la? Oh, w ap jwe avèk li? M ap bouche jwèt la. W ap bouche jwèt la? Wi. Enben fò w pa tèlman bouche l lè m la. Paske jwèt la e pou mwen li ap jwe avèk ou, avèk li menm. Ou pa bezwen bouche l. E jwèt pa m wi tonton. M konnen. Tande, sa e lè m pa la. Lè m pa la, ou bouche jwèt lan. Men lè m la, jwèt la e pou nou de a li. Ou konprann jan m di la? Gade, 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 ban m montre w. Bon, wè, wè, lè m di konsa, se la ban m montre w, gade, wè. Gade. Sa pase. Gade. Tonton. Kisa w wè? Kisa w wè? Di m non. Seyè! Ki santi l? Di m non. Ban m montre w, wè tout nan la, wè, ban m montre w. Woy! Woy, tonton! Pa di matant ou si m konn fè jwèt sa avèk ou, tande. Konnen l ap kite yon sipriz pou li. Tonton, e pa li w konn fè a matant mwen an? Pa di l anyen, pa di l anyen, tande. M ap achte piwili pou ou. Piga w di sa, tande. Kenbe sa. Si m di l sa. Piwili m ap achte pou ou. Ma, tonton. E, e, tonton, fò fè l a matant mwen tou. M renmen matant mwen anpil, wi. Enben m ap montre l li. M konn fè l, m konn fè l avèk li. Pa bezwen montre l li. M konnen li konnen l deja. Dakò, m ap achte piwili pou ou. Oke? Dakò. Oh, bebe, kote w te ye la, cheri? M t al kondi kouzen an. Ah, tèt chaje, tèt chaje. Men m wè w fè yon bèl travay, cheri. Wi. Bèl, bèl travay. Gad kijan w fè mod ou bèl e franchman, m felisite w. Ah, mod ou ap pi bèl toujou. M pa regrèt ke m te gen yon fanm tankou w non. Paske w se yon fanm ki gen kalite. E sa fè. Matant! Cheri. Tonton m t ap montre m yon bèl jwèt, wi. Oh, ki jwèt sa a? Jwèt lan? Ma. An! E. Avèk nounous lan li te vini an, yo di m konsa ke se kouzen nan ki te pote l pou li. Men m di ke si l vle ka fè nounous lan mache, w a wè ke l ap mache. Moi je suis un nounours, moi je suis un nounours. Ou wè sa? Ou wè jan l ap mache kounye a la, m ap fè nounous la pale pou li. L ap di konsa, Hey, toi, tu t'appelles Modou la? Tu t'appelles Modou, tu t'appelles Modou. Kounye a l kontan paske m t ap montre l jwèt sa cheri. Ou konprann bebe? Wi. Se jwèt sa m t ap Tonton m konn fè anpil jwèt wi. Wi, wi, se sa. Sa e sa pi bon, sa pi bon nan jwèt yo paske lè nou sa pale, lè nou sa pale a. E jwèt sa w konn fè a matant mwen? Non, tankou bagay espesyal. Ma chérie, bagay espesyal, matant mwen di non, bagay espesyal sa yo. Bagay espesyal, espesyal, ou pa konprann? Sa ou kite sa. Non cheri, sa se jwèt timoun. Wi. Ok? Wi. M al jwe matant. Al jwe. Enben ok, ok. Al fè jwèt tande. Wi, mwen ta jwe avèk li. Tonton pou vini w ap fè jwèt la avèm? Wi, m ap fè l avèk ou toujou. Wi. Wi, m ap montre w li ankò. Ou tande? Enben ok, ou mèt pran li. Wi. Moi, je m'appelle Nono. Ok, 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 mwen ale tande. Wi matant. Wi tonton. Tèt chaje. Tèt chaje. Mwen pran nan zen avèk moun sa wi. M di m parèt la, m wè nounous lan la, m kenbe nounous la, m di, moi je m'appelle Nounous. Mezanmi, tifi a kòmanse fè bri, li kòmanse vole. Tèt chaje. E pitit ou fò jwe avè l. Ah wi bebe, de tout fason m kontan anpil. Malgre ke m te vle pa t aksepte pou l te la, men m wè w fè tout sa w kapab. M kwè ke manman n, kote manman n ye a, manman n ap kontan paske li wè e ou pran swen l. E dorenavan ke m ap kanpe la ansanm avèk ou pou nou ede l avanse nan vi a. Dakò cheri. M pwomèt ou sa cheri, dakò bebe? Ebyen fò w degaje w al enskri l lekòl la wi. Wi m ap fè sa mon ange, m ap fè sa, m ap jere tout bagay, ou pa bezwen enkyete w. M di kounye a la ou mèt kwè, konte sou mwen ke m ap ede w e ba li tout sa ke li merite. Ou konprann sa m di w lan? M ap fè tout sa m kapab cheri. Dakò? Ok. Dakò, pòte w byen cheri. M love you. Ou wè jan m fè w bèl cheri? Wi. Ou bèl. Wi matant. Sa w gen epi w tris konsa? M pa gen anyen non. Non m wè w tris. M sonje Manita. Poukisa w sonje Manita? Manita andouyo wi. Poukisa w sonje l? M fè w bèl, ou alèz, ou sonje Manita. konn jwe a Manita wi matant. Ki jwèt ou konn jwe a Manita? Enben lè m la a, tout jounen m anndan. Lè m andeyò, m al larivyè, m fè jwèt avèk Manita. M te vle al fè on ti wè yo. Non, pa al andeyò ankò. Pa al andeyò ankò. Moun andeyò malfektè yo ye. Enben matant pa gen zanmi, pa gen zanmi lavil la? Non, lè w lavil, se anndan w rete. Ou pa al jwe a timoun pou yo mete w nan zen, pou yo goumen avè w, pou yo di w vye koze. Lè w lavil se la w rete. Se pou sa kouzen pote nounous la pou w ka jwe. Dakò? Pase lavil moun pa ret anndan kay. Enben matant, nounous la, li pa ka pale non. Nounous la pap pale non cheri. Pou l pale fò l ta gen pil. Sa pa gen pil ladan l. Li pa pale. Lè m kenbe nounous la, li pa fè anyen non. Non, ou ka jwe avè l. Ou pa wè matant, nounous. Kòman w ye? Non, li pap pale cheri, ou ka jwe avè l, lè w pou kont ou, ou kouche sou li, ou fè ti jwe avè l, ou konprann? W ap bagay li, w ap jwe avè l. Dakò? Lè w jwe a timoun, y ap mete w nan zen. Lè m andeyò m fè yon bann jwèt a Manita wi. Ki jwèt? Montre m jwèt ou konn fè a Manita yo. Matant ou pa konn jwe. Ou mèt montre m, w ap montre m. W ap montre m kòman w konn jwe a Manita. Ok. Ou wè sa a, matant? Wi. Lè m met men m konsa, m ap fè, w ap rale men w. Sou. Woy! Woy, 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 woy! M pran matant mwen! M pran matant mwen! Woy, woy, m genyen matant mwen! M genyen matant mwen! Bon, m te di w m pa konn jwe, m te di w m pa konn jwe, cheri. Sa k gen, sa k gen menm? Kòman nou ye nan kay la? Koze! Anfòm? Kòman w ye koze? Ou pa wè bèl ti rad mwen koze? Wi. Konsa w ap voye pitit la fre? Wi. Anfen, pa wè ti mesye lavil sa yo al wè lè ti pitit la non. Fò m mete l fre. Ti wole li deja mi, li poko menm mi la deja. Wi. Non, banm di konsa twò kale mezanmi. Konsa pou dlo l bay nan lari an. Li pap sòti deyò, la lap rete. Non, non. Abiye l etanke matant, m pa fin renmen sa. Kòm ou di andan an lap rete, pa gen pwoblèm. Pa kite l pran lari konsa paske. Li pap pran lari. Nèg lavil sa yo. Sa yo twò twò bagay pou mwen. Epi se nou menm vin chèche la, nou depi la nou di nou kay la. Koze wap mennen m lakay ou? Egzakteman. Nan bèl kay ou a? Wi. Non cheri ou pap ka ale non paske m pa wè kle a. Ebyen fòk Kal pa la. Fòk nou youn nan nou ta dwe ale paske m konnen m pa tèlman gen tan. M pwale avè w paske Kal pa la. Ebyen paske l pap ka tounen pou kont li vre. Non li pap ka retounen pou kont li. Kite matant ou al wè l epi kounye a. Aprè ma mennen w kot kouzen. Tonton pa gen moun nan kay la non. Non Kal pa la, l al travay, m pa wè kle a. Lè l vini, li pap ka ouvri pòt la. Ah ok. An di kle a nan men li oubyen? M pa konnen si kle a nan men l paske m pa wè kle a. W ap oblije rete. Paske m pap ka fèmen pòt la. Dakò cheri? Enben, lè tonton m vini, l ap fè ti jwèt la avè m. Ki jwèt sa? Li konn jwe avè w?